il se dit des choses, et entre ce qui se dit a sa ki vrè, pa egzanp, e nou pral gade kisa l ye, epi kisa n ka degaje kòm konpreyansyon. Dabò, mwen pale avèk Gazzman Couleur, e ki voye akizasyon sa yo rejte d'un revers de main. M sot pale avèk Gazzman, Gazzman di pa gen bagay konsa menm. E Gazzman di pa gen bagay konsa menm. Gazzman di ke li pa konnen si se paske semèn sa yo, yo wè misye pati an kwazad, e li fè plizyè entèvyou, li fè yon bèl entèvyou a Guy Wewe, 22 out ki pase a, li fè yon bèl entèvyou avèk Leroy, e apre sa, jodi a, li ta sipoze nan Diwayèz aprè midi a. Donk, lefèt ke l ap fè karavan medyatik sa a, e albòm ni pral soti, donk, gen moun ki ta ka gen enterè pou destabilize misye paske yo wè l ap retounen sou kat la. Ou ankò, èske se paske yo te wè l avèk Leroy, yo panse sa fèt? Gazzman di o gran jamè l p ap janm eseye fè sa. Antretan, mwen pale avèk Klass, m pale avèk Hervé Bastien, ki te ase evazif sou repons Hervé a. E paske lè m mande Hervé, èske mizik Mèt Fa Leroy jwe nan emisyon an? Èske mizik sa te nan men Klass? Èske se yon mizik ke Klass genyen sou albòm ni? Ou èske se yon mizik ke yo te pwopoze Klass deja? Hervé Bastien di m, pito m pale avèk Mèt Fa, se Mèt Fa ki ka ban m repons sa a, se Mèt Fa k ap mennen. M di Hervé, li pa fèt konsa, paske fò w verifye tou de bò. Mèt Fa ka toujou di ke li te ba ou l, epi ou pa t janm resevwa l, pa egzanp. Donk li enpòtan, se vrè ke m verifye avèk Mèt Fa, èske Mèt Fa te bay Klass yon mizik konsa? Men li enpòtan ke m verifye avèk Klass tou, èske li te resevwa yon mizik konsa? E il se trouve que pandan, m te rele Pipo avan, men pandan m ap pale avèk Hervé a, Pipo rele m, e lè m santi Hervé pa sou wout ban m repons ke m ap tann nan, e m di Hervé, fè yon ti tan mwen m pral reponn Pipo. M al reponn Pipo, m poze Pipo kesyon an, Pipo, ou ka di sa w vle, men Pipo se youn nan nèg ki gen fran pale. Richie tou, pa egzanp. Hervé gen fran pale tou, wi, Hervé nèg ki gen fran pale. Sof ke Hervé se yon manadjè. Donk, ki di se yon manadjè, Hervé nan jesyon, Hervé nan prekosyon avèk, Hervé nan chwazi les éléments de langage, pou l konn ki bò l ap avanse, ki bò l ap avanse. Men Richie se nèg ki repite sensè. Ou wè lè Richie di w tèl bagay, pa reflechi de fwa. Bay Richie tout defo. Men m poko janm konnen mayestwo a te ban m sinyal adwat li vire agoch. Mwen, m ap pale de bagay pèsonèl kòmsi lè m gen yon enfòmasyon, yon dosye m al chache, pa gen bagay konsa menm. Mayestwo a pa janm moun k ap ba w sinyal adwat li vire agoch, oubyen ki ba w sinyal agoch li vire adwat. Richie depi w wè l ba w sinyal adwat l ap vire adwat, li ba w agoch l ap vire agoch, sof si gen yon enkonvenyan. Pipo on ti kras konsa tou. Pipo se, li pa, sa l pa reponn l ap di w li p ap reponn, l ap di w sa m pa reponn, m pa konnen eksetera, e gen bagay. Men lè l ap, Pipo ap ba w lè jis an jeneral. Sa l ye bò kote Pipo, Pipo di m konsa ke non, li pa konn, li pa konn, bagay sa Richie pou m ta mande. Pipo di sa e Richie pou l ta mande. Men li pa kwè, li pa kwè, li pa kwè ke Mèt Fa te janm gen mizik konsa sou albòm nan. Men misye di m se Richie ki ta ka ban m bon enfòmasyon an paske se Richie ki ka deside sou sa. Anfèt, li klè ke nou konnen ke si Richie pran, si gen yon kolaborasyon antre Klass avèk yon moun, Pipo ap konnen. Menm si Richie kolabore avèk yon moun, Pipo ap konnen kanmenm. Pipo se mèt djaz. Pipo se mèt djaz. Men ann di ke pou yon rezon ou lòt, nèg yo pa deside pale de sa a. E Pipo di m ke mizik sa a, li pa konnen ke li te sou albòm nan. Men pou èske Mèt Fa gen mizik sou albòm Klass la? E Pipo di m se Richie ki ta ka di m sa. Bon, m espere m ap jwenn Richie avan jounen an fini. Men sa m vle di pa la, akizasyon sa yo m panse yo retounen yon ti kras twò souvan sou Gazzman Couleur. E Gazzman ki ta sipoze envite nou, paske nan sa nou pale jodi a, e Gazzman dakò a lide ke nou ta ka fè yon entèvyou, paske fò m di w m pa fè lontan, lontan entèvyou a Gazzman, m pa konn sa nou te genyen. Nou pale, nou gen bon rapò, men pou yon rezon ou lòt, nou pa pale ofisyèlman lontan. E donk nan fen semèn sa a, swa demen ou vandredi, m ta sipoze gen Gazzman nan show a, n a konfime sa pandan jounen an. Men Gazzman, mwen m estime ke sa yo repete yon ti kras twò souvan sou Gazzman. De premye albòm Gazzman yo, yo soti aparaman san se pa t ko volonte Gazzman oubyen Disip pou soti albòm nan. Se albòm m ta ka di w ki pran lari a, ke de moun pirate, yo lik albòm nan epi albòm djaz la deyò san ke djaz la potko vle sa. E sa fè ke te genyen de defo de miksaj sou albòm nan e ki te lese a dezire. Miksaj la, albòm nan te lese a dezire. E se te ase apwoksimatif kòm travay ki te fè, e miksaj la ki te fèt sou albòm sa. Mentnan, e se yon bagay k ap repete, kòmsi gen mizik ki nan men Gazzman, ki soti san Gazzman pa vle, eksetera. Mentnan, si Gazzman asime ke se pa li ki bay Mèt Fa mizik, Lewa mizik yo, kote Lewa jwenn li? Èske Mèt Fa ta ka bay li? Èske se vre yo te bay Klass yo? Antouka, pou lenstan, m di w sa m jwenn kòm enfòmasyon bò kote Pipo, Pipo di non, sa pa t janm nan men Klass, li pa konn, li pa okouran ke sa te sou albòm nan. Ok, m pa di li pa t nan men Klass non. Li pa okouran ke mizik sa a te janm gen pou l moute albòm Klass la, fò m presi. Pipo di l pa t janm okouran ke mizik sa a te gen pou l moute albòm Klass. Mentnan, ke mizik sa a pa t gen pou l moute albòm Klass, èske l te nan men Klass? Si l nan men Klass, mwen m fè konfyans anpil, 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 anpil a sans pwofesyonèl ekip Klass la. Klass p ap lage mizik la konsa aladriv pou ta ka di ke fuit la soti bò kote Klass. Èske se Mèt Fa li menm nan separe mizik la plizyè kote, eksetera, ki voye bay lòt moun epi l tonbe nan men Lewa? Èske efektivman se ta petèt nan kopinaj Gazzman avèk Lewa, e gon neglijans, gon moman Gazzman andòmi, lè m di andòmi an, yon fason de pale, epi Lewa tonbe sou mizik la, li jwenn li, èske l jwenn li nan men Gazzman? Men Gazzman di m li menm delibereman, li pa konnen l janm pran mizik la a men l pou l bay Lewa, se sa Gazzman konfime. Men, odela de kiyès ki bay li, a kèl fen kounye a, la vrè kesyon. A kèl fen kounye a, pa egzanp, ke mizik la, Lewa jwe l? A kèl fen? Sa di, poukisa Lewa oblije jwe mizik la tou, se yon mizik ki pa ofisyèl, li pa soti ofisyèlman. Poukisa ou oblije jwe yon mizik konsa? Pandan ke w konnen se yon mizik ki an konstriksyon, ki ankò nan laboratwa. Donk gen yonn nan djaz yo, oubyen gen yon atis kanmenm ki pral eksplwate mizik la. Jwe l se a kèl fen? A kiyès jwe mizik la pwofite? E se la a, pa egzanp, ke li sanble yon bòykòt kont Mèt Fa oubyen kont Klass. M pral eksplike poukisa. Li koni ke Lewa semèn sa yo pa an amou avèk Klass. Sa vle di Lewa avèk Klass se pa de moun ki gen de trè bon rapò semèn sa yo. Donk ann di ke ta gen soupson ke mizik sa ta nan men Klass vre. Petèt ke efektivman Lewa ka gen enterè jwe l pa egzanp pou eseye deranje e fè l ta ka genyen si l sou albòm Klass. Oubyen lefèt ke l jwe l la tou pa egzanp, li fè otomatikman ke l pa ka monte pwojè a ankò. Men dezyèm bòykòt la kounye a, l ta kapab pou Mèt Fa prensipalman. Paske ann di ke se yon mizik ke Mèt Fa te pwopoze Disip an reyalite. Si Lewa ka jwe mizik la pandan ke l gen de trè bon rapò avèk Gazzman semèn sa a, o pwen ke yo fè entèvyou, yo chita, se bon kopinaj la, se paske petèt li konfime ke albòm sa a Gazzman pa, mizik sa a Gazzman pa gen enterè mete l sou albòm ni, donk Gazzman pa anvizaje mete mizik sa a sou albòm ni. Donk, kòm li pap mete l sou albòm ni, ebyen, m pa ka manje manje a, manje a ap gate. Epi gon volonte pou gate manje a nan men Mèt Fa, paske jodi a, Mèt Fa pa gen twòp moun ke ka ofri mizik sa a ankò. Lefèt ke l gentan jwe a, pa gen efè wow ke l pral genyen sou moun ankò, moun tande l deja, menm nan vèsyon kote l potko menm, se pa t vèsyon avanse, ni vèsyon fini an, pa egzanp. Donk, se yon bòykòt kanmenm li ye, mentnan kiyès ki sible? Dan tou lè ka, Mèt Fa se yonn nan premyè viktim yo, pa egzanp, sa vle di yonn nan premye viktim yo se Mèt Fa. Mentnan, èske te gen yon volonte pou atenn Klass tou ladann, pa egzanp? Men si gen yon moun ki fòseman pa deranje nan sa a, li rete Gazzman Couleur, paske depi w wè Lewa jwe l la, pa egzanp, se ke li pa t nan plan Gazzman pou albòm sa a, pou mizik sa a monte pwojè Disip. Mentnan, nan tou sa yo la, n ap eseye gade kibò responsabilite a chita. E m ba nou eleman denfòmasyon yo, nou ka deside pou nou wè kiyès ki koupab, kiyès ki gen rezon, kiyès ki pa t dwe fè sa ou kwakeseswa. Men se pa le pli enpòtan nan sitiyasyon an. Se vrèman pa le pli enpòtan. Le pli enpòtan nan sa n ap pale la a, pa egzanp, se nan ki nivo amatè makèt nou an ye. E kòman nou ka pretann ap frape pòt entènasyonal. Tande wi. Kòman nou ka pretann anvi wè mizik nou an entènasyonal lè nou gen dimansyon amatè sa a lakay nou? E lè m di amatè a, pran n nan sans kreyòl, jan nou abitye di amatè, kòmsi moun ki pa pwofesyonèl. Moun k ap fè jwèt manje tè, k ap eseye toujou. Nan sans sa a pou nou pran amatè a. Lè n gen dimansyon sa a lakay nou toujou, pa egzanp, kòman n ka fè pretann ke nou vle wè konpa entènasyonal? Paske entènasyonal la, li genyen de pwotokòl fò valide ladan l, li genyen de prensip, gen de kòd, gen gon jan w rive, gon sans pwofesyonèl pouse pou genyen pou rive sou entènasyonal. Nou ka kotwaye l. Kontwòle la vle di ke nou gen anpil kreyativite, nou gen anpil gwo talan lakay nou, nou ka fè de mizik ki rive sou moun nan entènasyonal la, men nou pa ka pran pye vre pou nou enstale nou konfòtableman sou mache a paske nou pa respekte prensip. Nou pa gen okenn sans pwofesyonèl. Paske gwo gaf sa ki rive a la, kote gon gwo konpozitè, se yon jèn konpozitè, men se yon trè bon konpozitè, ki se Mèt Fa, yon gwo konpozitè, ki konpoze yon mizik pou yonn nan top band nan makèt la. M pa konn si l Klass, si l Disip, men n ap pale de top band nan makèt la. Sa vle di top 3, top 4, top 5 makèt la. N ap pale de yonn nan animatè ki gen plis tan de karyè e ki vrèman se yon pwa lou nan mizik la. Sa vle di ke nou pa pale de yon mizik, m ta ka di w ke yon ti pwodisè la ke yo pran, yo kwaze Leyogàn oubyen Gonayiv, lakay mwen, fè pou D-Singer ki se yon jenn gason ki vini yè maten, epi ann di se Max oubyen Obe, jèn jounalis, ki enplike nan sa. Nou pa pale de sa la. N ap pale de retire Mèt Fa, ke w pran Klass, ke w pran Disip, ke w pran Lewa, de moun k ap trennen dèyè yo minimòm 20 tan de karyè. Sa di, se de pwofesyonèl ki sou teren an depi 20 tan, plis ke 20 tan. Epi jwèt manje tè sa rive nan nivo sa. E si w anvi konprann poukisa nou pa janm fè yon pa avèk mizik la, larepons li jis nan sitiyasyon sa. Jis nan sitiyasyon sa. Paske sa Mèt Fa di a nan fen an pa egzanp, li gen tout pwa l. Si y al lajistis avèk se Gazzman misye anvizaje trennen lajistis, men Lewa tou. Paske w jwe yon mizik ke w pa gen kredi pou li, mizik la poko soti, mizik la pa disponib sou okenn platfòm. Donk se yon mizik ki lib, antanke animatè ou gen sans de responsabilite, ou pa ka parèt sur les ondes en live pou ap jwe mizik la. Repons a koze entènasyonal la li la guys, nou gen twòp tèt mato a tou lè nivo nan makèt la, nou pa gen moun ki pwofesyonèl. Sa vle di nou pa gen pwofesyonèl kòm animatè, nou pa genyen kòm mizisyen, nou pa genyen kòm manadjè, nou pa genyen kòm pwomotè, nou pa genyen nan okenn nivo nan makèt la moun k ap vann mizik la, moun k ap fè mizik, yo pa genyen sans pwofesyonèl sa n ap pale a la pa egzanp. E la m pa pale de kreyativite lè m di atis yo. Ou ka gen anpil sans kreyativite, ou gen anpil talan, men ou pa yon pwofesyonèl, paske pwofesyonèl la li gen yon pakèt bagay, li gen yon disiplin ladan l. Li gen disiplin ladan l, li gen respè prensip ladan l, li gen yon pakèt bagay ladan l. E jodi a mizik pa jan l te ye avan. Mizik se yon pwopriyete imateryèl nòmalman, ou pa ka touche li pa egzanp, men se pwopriyete yon moun, moun ki fè mizik la. Donk se byen prive yon moun paske pran mizik moun nan ou mete deyò konsa, se kòmsi m ta ka di w ke ou antre yon moun ap konstwi kay li epi w antre w okipe kay la pandan yon sèten tan, w ap jwi de kay la pandan 3 mwa, 4 mwa. Lajistis ka vin mete w deyò. E tout tan nou poko konprann, ka konprann ke mizik la se nan nivo sa l ye jodi a. A lechèl mondyal. Donk chak grenn moun ki gen yon kontribisyon, yon apò nan mizik la, li se mèt mizik la e se pwopriyete prive l li ye, ou pa ka moute sou li konsa. Swa pou pran l voye ba yon moun pou l jwe pou ou gratis konsa pou bòykote, swa ou menm tou pa ka pran responsablite pou jwe l konsa, ebyen nou nan jwèt manje tè a toujou, nou poko janm pare. Nou poko janm pare pou wo nivo ke n ap pale a pa egzanp. E se domaj, pa egzanp, ke nou la a toujou. Paske gwo dega sa yo k ap fèt la a, m di nou, se sa k fè l enkyetan. Nou mèt share live la. Sa k fè gwo dega sa yo enkyetan, se paske yo pa angaje ti amatè k vin la yè maten. Yo pa angaje Ti Andre, se pa Ti Andre de Lewogàn, dè Kay, de Peti Gwav, de Kap Ayisyen, de Mibalè, de Petyonvil. Se pa Ti Andre ki fèk gen 17 an, k ap dekouvri mizik, ki kontan, ki epate epi k ap fè zèl, non. Akizasyon Mèt Fa pote a, l pote l sou Gazzman Couleur, pa egzanp. Sa di si l ta vrè, n ap pale de Gazzman ki gen bon 30 an sou makèt la. Bon 30 an apeprè, apwoksimativman Gazzman, sa vle di, se sa. 30 an, l ap bay konbyen tan la, 94, pou Gazzman ta demare. Men byen si, apeprè 30 an. Revelasyon yo pral fèt nan 80, nan peryòd sa yo. Sa di ap pale de moun ki gen apeprè 30 an sou mache a. 30 an y ap fè mizik. Se sa k fè lè m wè, pa egzanp, de moun ki ap pale, eksetera, k ap mande, e fò respekte entèl, li gen konbyen tan l ap fè l, paske mwen renmen di nou sa. Sa m konprann nan eksperyans, sa m konprann de eksperyans, pa egzanp. Eksperyans se pa konbyen tan w genyen depi w ap fè yon bagay. Non. Eksperyans se kisa w aprann depi w ap fè sa w ap fè a. Tande byen wi, definisyon m ap ba nou an pou eksperyans lan. Eksperyans se pa konbyen tan w genyen depi w ap fè l. Eksperyans se kisa w aprann depi lè w ap fè l la, pa egzanp. An kwa èske w grandi? Sa vle di si w ap fè sa w ap fè a la depi 50 an, depi 40 an, e ke jodi a ankò, e nenpòt sa w manyen an, moun kouri wè vant ou ladan l, tout sesi sela, ou pa eksperimante guys, m sorry. Ou jis ansyen nan bagay la, ou rabi. Paske gen moun ki rabi, gen moun ki eksperimante. Ou ka rabi nan bagay la, sa vle di w ap fè l lontan, ou ansyen ladan l, ou rabi ladan l. Men ou eksperimante nan yon bagay, se lè pa egzanp chak ane, chak sa w fè, chak reyisit, chak defèt, chak kote w tonbe, chak kote w leve, ou aprann, ou grandi, e ou di tèt ou ke w p ap tounen la ankò. A se moman e a se moman sèlman w se eksperimante nan domèn ou. Ou ka gen 25 ans d'exercice de ton activité, men l pa fòseman vle di 25 ans d'expérience, pa egzanp. Ou ka gen 25 ans d'exercice d'activité, sa vle di ke ou gen 25 ans depi w fonksyonèl, w ap fè bagay la. Men, ka rive gen yon nèg ki vin la depi 5 ans epi w wè l manyen bagay la, epi ou wè diferans lan. Jodi a, yonn nan moun ki ka bay anpil mesye dam ki gen 25, 30 an, 20 an d'eksperyans yo, bèl leson de sans pwofesyonèl e d'eksperyans, li rele Rutshelle Guillaume. Jodi a, gen trè peu d'artis ki gen sans pwofesyonèl yon moun tankou Rutshelle Guillaume, guys. Ou santi se yon moun ki vin la a, ki wè kòd yo, ki wè pwotokòl yo, e l asire li konfòme l a pwotokòl yo sou entènasyonal, e pwotokòl yo pwogresivman ap valide manzè, paske l ap fè ti afè pa l pwogresivman. Osval ap vin la a tou, eksetera. Plen atis jodi a, plen jèn atis ki de lwen ka ba nou bèl leson d'eksperyans nan domèn nan. Gen animatè tou ki vin la a k ap travay, eksetera. Paske, mwen menm, m poko ka, ou pa ka lonje dwèt sou Gazzman konsa. Se vre Mèt Fa dezinye Gazzman kòm prensipal bouk emisè. Men avan w lonje dwèt sou Gazzman, pa egzanp, se gade kòman, a ki moman Lewa ka deside ke yon mizik konsa w ap jwe l. Paske si w animatè de radyo, ou jwe mizik ki disponib, mizik ki ofisyèlman soti. Mizik ki ofisyèlman disponib. Ou pa ka jwe mizik ki nan laboratwa toujou, pa egzanp. Amwens ke se atis la ki vin a mizik li menm devan w, ki di w men sou kisa m ap travay la a, mwen nan emisyon avè w, pandan m live avè w la, m vle fè fanatik yo tande sa m ap prepare pou yo la a. Lè sa a se mizik pran responsabilite l, li jwe afè l. Men se pa ou menm ki jwenn sa a nan lari a, ou pa ranmase bagay nan lari pou vin jwe. Ou pa ka ap ranmase bagay ke w jwenn pandan ou t ap flannen konsa. Lewa se bon zanmi, menm si l fache avè m depi kèk tan. Men ou pa ka ranmase bagay atè konsa. Ou pa, animatè pa manje atè. Yo sèvi manje ba ou, yo di w gon albòm ki soti, li disponib, eksetera. Men tèl mizik, men tèl mizik, ou jwe l paske l sou platfòm ofisyèl de distribisyon yo. Men w pa jwe sa w jwenn atravè lari kòmsi gon bagay dezespere, n ap chache, n ap chache, epi nou jwenn sa, epi nou di, a si m jwe sa l ap fè Klass mal, si m jwe sa l ap fè Disip mal. Non, li pa janm sa. Donk, kòm Gazzman dekline responsabilite a, e Gazzman dekline responsabilite a, se pa li k bay li, men li t ap enteresan ke Lewa di ki bò l jwenn li, e poukisa tou, ak kiyès sa rann sèvis, pa egzanp, ke w jwe yon mizik konsa, yon ekstrè konsa. A kiyès sa rann sèvis, pa egzanp? Men, m vle kwè Gazzman, paske mwen, pou mwen, m se fondamantal la. Depi w pale avè m, ban m pawòl ou, e se avè l m mache. M vle kwè Gazzman sou sa, lè Gazzman di m se pa li menm ki mete l deyò. E Gazzman te parèt sensè nan sa l ap di m nan tou. Men an menm tan, se dè choz ki kòmanse a se repete un peu trop souvent pou Gazzman. Gazzman gen yon bèl e yon long istwa avèk mizik ki soti san l pa t vle yo soti. Gazzman gen yon long istwa de mizik ki soti san Gazzman pa t vle mete mizik yo deyò. Sa vle di se rete Gazzman rete, albòm li pran lari, eksetera. Bon, li tou lage albòm nan paske, e ensi de swit. Sa vle di ke fòk gen yon moun k ap veye pòt la, pa egzanp. Fòk gen yon gadyen. Pou konnen sa se pwojè pèsonèl mwen, pwojè djaz mwen, eksetera. Se zèv mwen, fò m pwoteje l, li pa ka soti nenpòt ki jan si m poko lage l pou l soti. E Gazzman se pa 10 an, se pa 20 an, se Gazzman se dèzane deksperyans Gazzman. Mwen se sa w repete twò souvan. Mentnan, dènyè konsiderasyon se pa rapò a Klass. La konsiderasyon pa rapò a Klass se kwa? Se ke mwen, mwen estime tou ke dènye jou yo, e gen de bagay mwen vle di sou Klass la. E gon deba mwen panse k ap fèt, e mwen k ap fèt, ki vrèman e tradui limit nou, pa egzanp, kòm konsomatè, anpil nan nou, nan koze mizik, men l tradui limit anpil, anpil aktè e operatè nan milye a tou nan koze mizik. Dè moun mwen k ap eseye fè pwosè a Klass paske Klass pa moman ouvri a kolaborasyon, l ap pran mizik. Mwen moun ap di konsa ke Klass ap pran mizik nan men moun, eksetera. Ban m di nou yon koze. Nou wè jan Céline Dion, yo akeyi l nan Jeux Olympiques la, la, pa egzanp, gwo tapi wouj, eksetera. Kontan wè Céline, dokimantè sou maladi Céline Dion. Céline Dion se yon referans a lechèl mondyal, dans le milieu francophone en particulier, menm Ozetazini tou, pa egzanp, e paske Céline gen anpil gwo bout siksè an anglè. Céline se yon fenomèn. Men ann di ke piblik lòt kote yo, atis lòt kote yo, konsomatè lòt kote yo t ap di menm jan avèk nou, ke Céline pa atis, se moun k ap konpoze pou Céline, Céline manke sesi sela, Céline pa konn mizik, Céline pa fò, Céline ap pran mizik nan men moun. Ann di yo te gen reflèks sa yo tou pa egzanp, Céline pa t ap anyen non. Reflèks ti mantalite moun ap bay la pa egzanp, de moun k ap bay defi pa rapò a Richie pa egzanp ke Richie se Richie, Richie pa si, Richie pa sa. Ann di lòt mache yo te gen menm diskou sa a tou. Ebyen, Richie pa anyen, e Céline Dion pa anyen. M pran Céline Dion kòm egzanp, men m te ka pran yon pakèt lòt moun. Yon pakèt gwo sipèsta, se de lejand, lè y ap chante, moun ap pran kriz menm, yo pa gen okenn rapò avèk mizik y ap chante a, lè m di pa gen okenn rapò a, mizapa ke yo entèprete. Gen yon moun ki konpoze pou yo, gen yon moun ki ekri tèks la, gen yon moun ki fè yon lòt bagay, gen moun ki aranje, gen moun ki mikse. Men se yon chèn li ye, se sa k rele yon endistri. Lide dendistri, jisteman, li sipoze sa tou, pa egzanp. Ke gen travay an chèn nan, gen moun k ap fè sa, gen moun k ap fè sa, gen moun k ap fè sa, chak moun konn sa yo konn fè a, y ap fè l. E moun yo ouvri a kolaborasyon. Donk, o non de la polemik, si gen de twa atis ki deside vann stipidite sa a, e se yon stipidite li ye, yo konnen se yon stipidite li ye, men kòm o non de la polemik tout sa w fè pase, paske ann Ayiti nou fè sa anpil, w ap wè gen bagay nèg la fè, e lòt di, men monchè brother, e sa pa fè sans, li di non e politik m ap fè, o non de la politik nou ka fè tout betiz. Pa gen okenn valè, pa gen okenn etik, pa gen okenn, pa gen anyen ditou. O non de la politik, tout bagay posib. E o non de la polemik, jodi a tou, nou fè nenpòt ki bagay. Mentnan, si yon atis, nenpòt dimansyon ke w ta ka ye, o non de la polemik, ou deside w ap iwonize sou yon atis ki deside al fè kolaborasyon, sa se ou menm, pa egzanp, k ap fè betiz ou. Men jodi a, Richie ka fè yon albòm avèk Klass. E sa m pral di a, m asime l, m peze l. Richie jodi a ka fè yon albòm avèk Klass ki gen 11 mizik sou li. E nan 11 mizik la, Richie pa konpoze 2 ladan yo. Tout 11 mizik la, se moun ki konpoze pou Richie. Ann di, Richard Cavé fè yonn, Dener fè yon lòt, e Brutus fè yonn, Kiko fè yon lòt, Mèt Fa fè 2, entèl fè 3, Arly fè 4. Sa p ap chanje anyen dans le fait que Richie se pi gwo mayestwo 25 dènyè ane yo nan makèt la. Li pa chanje anyen ladan. 25 dènyè ane yo nan makèt la, se Richie pi gwo mayestwo a ye. Nan fè mizik, nan monte djaz, nan fè djaz jwe, nan kreye pale anpil nan makèt la, nan mete l an boulvès lè l vle, li p ap retire on yota sou do Jean Hérard Richard. Tu l'aimes ou tu l'aimes pas, men se yon verite li ye, se yon fè, pa gen moun k ap chanje sa. Sa di Richie ka fè jodi a yon album avèk 11 mizik, li p ap chanje anyen nan sa Richie fè deja. Donk si se au soir de sa carrière pa egzanp ke nèg la deside l ap ouvri a kolaborasyon, l ap ouvri de bagay konsa epi de moun ap fè diskou sa yo, e se la nou espere ke nou ka bay misye yon frap, se yon tan pèdi li ye. Ou pa ka retire zepolèt sou do Richie jodi a ankò nan makèt la, dotan plis ke, dotan plis ke nan tout Moun ki ka ba l konpetisyon la yo, pa egzanp, moun ki nan menm jenerasyon avè l yo, eksetera. Oubyen moun nou kole sou li le pli souvan, ki se Arly Larivière, pa egzanp. Pou mwen menm, ki ka fè gwo deba nan kiyès ki pi fò kòm konpozitè, eksetera, m di pi gwo mayestwo an pasan. M pa di nèg ki pi konn fè mizik fòseman, menm si konn fè mizik la se yonn nan konpozant yo, pa ekri ke misye gwo mayestwo a. Men m di pi gwo mayestwo pou mwen. M di pou mwen, men anfèt, si yon moun pa dakò, l gon pwoblèm, se Richie l ye. Men, e m di oswa de sa karyè la, m di sa pou yon rezon. Paske, si moun yo kole sou Richie le pli souvan jodi a nan mizik la depi kèk tan, se Arly, ki li menm tou oswa de karyè li menm jan avèk Jean Hérard Richard. Si se vre nan dènyè pwodiksyon yo ou gen enpresyon ke Arly gen lamen pa rapò a Richie, sa vle di nan dènyè pwodiksyon, dènyè albòm Nu Look yo gen plis siksè ke dènyè albòm Klass yo, sa se yon fè. Men an menm tan, Richie fè yon jan pa egzanp pou l pwoteje lejand li bokou plis ke Arly Larivière. Sa m vle di pa la, ou ka gwo bout atis, yè m t ap fè konsiderasyon pou Fantom. Ou ka gwo bout atis, gwo bout talan eksetera, epi e ou wè lè m di Fantom papa rap la, yè pa egzanp, gon pakèt moun k ap di m ki bagay w ap di la Jean Marie yon papa rap toujou ap fè sesi sela, toujou ap di dis, toujou ap di dat. Paske yo panse ke e lejand lan Li gen yon prestij ki antoure l, ki se yon lejand lan. Se kòmsi m ta ka di w sa k bay li, pa egzanp, sa k chita moun yo, sa k enstale moun yo konsa avèk tout respè e prestij sa a, se yon pakèj ki gen talan an, ki gen lonjevite a, ki gen karism nan, men ki gen ladan l tou egzanplarite a. Sa vle di, lefètke ou vrèman se yon modèl de konduit, de konpòteman, epi ou vrèman respektab nan zye moun yo. E tou 2 mesye yo gen sa a longman. Ou pran Arly, lonjevite, diskografi, talan e tou sa. Kou pran Richie, li gen lonjevite a, li gen talan, li gen karism, li gen tout sa, karism tou pou Arly Larivière, e ansanm de reyalizasyon yo tou. Yo tou 2 gen tou sa yo, sof ke Nan fen karyè mesye yo la a pa egzanp, Arly pa egzanp sou lasolèt twò souvan. A di Arly gon kaskad devenman nan dènye ane yo la a pa egzanp ki fè ke ou wè gen de moun ki anvi a tou moman evakye Arly nan yon seri de deba pa egzanp. Paske l'âge amène la raison, au soir de ta carrière on s'attend à une certaine sagesse bò kote w tou pa egzanp. E se la a ke Richie fè anpil efò pa egzanp pou rete au-dessus de la mêlée pa rapò avèk Arly nan deba sa a. Se sa wi. Sa k fè si w wè pral fasil pou w fè klasman an, si w wè pral fasil pou moun distenge yo nan lè nèg yo kanpe. E sa k pral fè sa wi. Paske Richie jere sa a mye ke Arly nan fen karyè l. Richie jere sa a mye. Mwen menm yonn nan ra fwa nan dènye ane yo m wè Richie eklate e pèdi sanfwa l, se nan moman ke e èske li fè kòlè, sa resamman la wi. Misye ap di E Arly ka fè tout sa l vle, sesi sela, men pa fouti konn fè mizik pase m, yon bagay konsa. Yonn nan ra fwa Richie, Richie pèdi sanfwa l. Men an tan nòmal, ke ke l ke w ap pale de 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 e e e atitid Arly anvè e e e Alix Nozil, ke w ap pale de bay pran mikwo li lage nan men Shoodly, lòt nèg k ap vin ranse, ke w ap pale de bif li avèk e e e pwòp mizisyen nan djaz li, ke w ap pale de non e e Arly de tanzantan repete de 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 ka konsa. Pou mwen menm ki pa ede nan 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 paske gon moman ou rive e se sa e se sa nou pa nou pa toujou fè e sa k rive djakout tou m fè anpil digresyon m fè anpil digresyon jodi a nan padone m paske m fè anpil kòk ala men se pou m ka ede nou konprann se sa k rive djakout jodi a paske kòm atis an jeneral an Ayiti men se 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 ayisyen di manyè jeneral nou pa antisipe lafen nou pa planifye fen karyè nou pa egzanp. Nou pa planifye sa. Oubyen lè nou panse planifikasyon, nou planifye l, nou panse lajan sèlman. Men se pa vre. Paske gen yon moman nan karyè w fò w di tèt ou w ap goumen pou m fè non m, pou m egziste. Jèn atis, ou anvi fè non w. Gen yon moman ou fin fè non w, fò w ap goumen pou w rete vivan, pou w rete prezan nan makèt la, pou w rete prezan, pou w konstan. Ok. Gen yon moman nan karyè w, fò w ap goumen kounye a pou nimewo 1 paske yow, m fè, m te, m te, m pa t anyen ditou, m pa t gen non. M fè non m. Pandan 5, 6 an, m regilye, m konstan, yo wè m kòm band sou makèt la. Gen yon moman, m anvi lead makèt la tou. M anvi nan wo nivo deba. Gen yon moman pou sa. Ebyen, gen yon moman tou lè w fin lead la, pa egzanp, ou anvi rete o somè, men kòm vi a e konsa l ye, ou mèt te fè sa w vle, w ap monte desann, enben ou di tèt ou w ap rete pami lè premye kanmenm, ou ka dezyèm, ou ka twazyèm, ou p ap janm senkyèm ou sizyèm, w ap goumen pou sa. Men gen yon moman fò w konnen tou kounye a w ap goumen pou konnen kisa w ap kite. Lè m rakwoche, kisa y ap di de mwen pa egzanp? Kòman m vle kite? Kòman m vle soti sou sèn nan? Èske la fin me surprendra? Jan l fèt pou Djakout la. Se pandan Djakout ap kouri konsa nan maraton an, epi gon moun ki vini, pap, ki pran men Djakout ki di non, ou pa kapab ankò non, fò w kanpe la. Sa vle di djaz la eksploze pou kont li, paske pa t gen yon plan de kòman n ap fèmen sa. Epi tout moun yo, epi Pouchon estime Roro twò granmoun, Roro wè Pouchon twò granmoun, entèl lòt bagay, ensidsuit. Yo chak ap chache yon defo bay lòt la. Men nou tout ap vyeyi ansanm, nou pa konsyan de sa, nou jis ap bay tèt nou manti. N ap pase gòdrèj, nou pa vle blanchi, nou pa dakò fizik nou obeyi, nou pa dakò ke n ap diminye fizikman, n ap diminye a yon sèten nivo pa egzanp, epi n ap planifye kòman n ap kite sèn nan. Nou pa dakò sa. Ebyen si n pa gen plan pou nou kite a, kite ap pran nou kanmenm paske fò l kanpe. E m panse sa dwe kòmanse nan refleksyon tout atis sa yo la nèt jodi a, ke l Gracia Delva, ke l Gazzman, ke l Arly, ke l Richie. Fòk nou gen plan sa a pa egzanp. E nan sousi plan sa a, li pa moman pou mayestwo Arly an patikilye ap bay tip de sèn sa yo jodi a nan makèt la ankò. Se yon modèl de sajès ke l dwe ye pa egzanp. Se yon modèl de sajès ke l dwe ye. Sa vle di Arly jodi a nan nivo kote jan w wè misye ap fè kolaborasyon sou albòm li a avèk Medjy pa egzanp. Sa a se pran l ap pran. M di se pran l ap pran, se sou pwojè pa l e se mizik ki pote albòm nan pi byen jiskaprezan, antouka ann Ayiti e Monreyal sa m konstate. Se mizik ki plis ap mache sou albòm nan nan sa m konstate. Men se moman pou ke petèt Arly ka ouvè estidyo l di singer vini vin travay pa egzanp. Paske Arly jiskaprezan montre ke l gen lame pa rapò a konpozisyon yo toujou. Sa l manyen mache, depi Arly mete men sou mizik la ou wè se yon lòt bagay. Ebyen Arly nan moman pou Arly ap ouvè pou Vanessa Désiré, lòt eksetera. Mayestwo m gon ti mizik la vin ban m yon kout men, bon bagay. Fabrice fè sa pa egzanp. Fabrice trè altruis nan sans sa. Mayestwo a nan nivo pou l ap fè sa la a jodi a. Paske se petèt yonn nan trou nwa nan karyè misye pa rapò avèk Richie ankò yon fwa. Odela de sajès m ap pale pou Richie a. Men Richie tou jodi a lè l ap al fè bilan l ap di w a monchè e Gracia gòl, l ap di w Reginald Cangé gòl, l ap di w Frero gòl, l ap di w Kenny te fè l deja men m refè l a Kenny, l ap di w Dabens de nulle part gòl. Richie ap di tout sa yo e se pa fo. E pa kòmsi lè l ap di yo se yon bagay l ap di pou l voye moute non se vrè. Gòl. Kite Zenglen al fè klass gòl. Pipo, nou te di se nomad misye ye, se mèsenè eksetera. Depi 10 an Pipo poze nan klass la. Alò depi 10 an fason de pale men jodi a e 11, 12 an l ye. Pipo poze nan klass la. Donk sa vle di ke misye gen sa nan aktif li, sa vle di li ta enteresan pa egzanp ke plan de sòti ou, fen match ou ke w pwograme sa pa egzanp. Se pa lè abit la sifle pou w di woy apa match fini sou mwen, non. E sa m ap di a, si yon moun ap gade l pou mizik, se pa la, mayestwo a pa gen anyen pou l repwoche tèt li nan mizik, m ap pale de Arly. Si w ap pale l de lajan, mayestwo a pa gen anyen pou l repwoche tèt li nan lajan. De tout fason, depi Gazzman kite a, mayestwo a se prensipal bòs anndan djaz li pa egzanp. E mayestwo a, djaz mayestwo a ap fè kòb serye, l ap jwe. E kontrèman, lè Klass jwe pou 15 goud, yon look jwe pou 15 goud, Klass chaje mèt djaz, eritye, pitit papa, pitit manman k ap di, la, men sa m jwe, men sa m jwe. Non. Lè Nu Look jwe pou 15 goud, mayestwo a deside pa egzanp ke sa a pou ou, sa a pou ou, sa a pou ou, epi l lage pa l la sou do l epi l vire avè l, la di mayestwo a pa gen pwoblèm kòb menm. Men jodi a se an tèm dimaj. Laposterite, sa di si n kanpe jodi a, nou pa vle ke bagay ki, e ou konn sa k grav la? Tout gwo peryòd timidite Arly Larivière, e sa k di a ankò, tout gwo peryòd timidite Arly Larivière, mayestwo a trè an retrè, eksetera, se Gazzman ki devan, de bagay konsa, epi se yon mayestwo ke moun di k timid, ki pretansye, eksetera. Tout bèl peryòd sa yo kote Arly te gen mwens skandal nan karyè l la, yo trè pe dokimante sou plan odyovizyèl wi. Alòske jodi a, tout moun gen kote mayestwo a pran kleren l voye nan figi moun, tout moun gen kote mayestwo a frape yon mikwo atè. Gen tout videyo sa yo nèt wi. Donk sa vle di ke dènye pati karyè mayestwo a k ap rete a, ki gen achiv odyovizyèl pou li a, Epi malerezman, nan dènye pati sa a ke mayestwo a gen mwens serenite, mwens sajès, mwens kalm. Donk, anfèt, se te pa yon volonte pou kritike an vrè, men se pou nou ede nou konprann, pa egzanp, ke nan sa m t ap di talè a, planifye fen karyè la, li enpòtan, e se sou Klass m te ye, m te fè paralèl sa a, pou m di ke, si se vre Klass, pa egzanp, e mwen fè pledwaye a pou nou bay libète avèk Klass, pou Klass ka kolabore avèk moun li vle, men li enpòtan ke Klass yon ti kras pi egzijan pa rapò avèk kolaboratè yo, tip de kolaborasyon yo e kòman bagay la dwe fèt pa egzanp. Paske m gen enpresyon gen yon pakèt ti jèn ki yon ti kras emèveye, pantan, eksetera, de bagay konsa, paske se Klass l ap kolabore, epi gen yon volonte pou frime sou bagay la e ki pa fè byen e ki pa ede an tèm dimaj pou Klass tou. Li pase resaman avèk Roody Delpé, Roody eseye soti pou eksplike, nou kite l pase, men ekoute, bagay la e sa l ye a l ye. E jodi a ankò se parèy avèk Mèt Fa, de bagay konsa. E ou wè nan sans sa, yon ti jèn kon Mikey Mike, misye jere pi byen. Mikey Mike, li fè ti mizik li avè w, eksetera, li kontan, se Richie, li kontan, se Djakout, li fè bag la, li fè blakawout, li fè yon seri de mizik, li fè pou T-Vice tou. Epi zewo skandal menn. Mikey Mike fè afè pa l, de bagay konsa, e tèt frèt. M panse Mèt Fa yon ti kras bezwen modere e ti bagay tou. Paske non an fèt deja yo konnen se Mèt Fa, yo konn sa w peze, yo konn sa w vo, e kolabore avèk gwo tenò sa yo, ou konprann Disip, oubyen Nu Look, oubyen T-Vice, oubyen Klass. E se tout à ton honneur ke de lejand konsa ap kolabore avè w, ap ouvè avèk yo, ap pote pou yo. Men yo gen bagay ke yo pote pou ou tou. E li enpòtan ke nou yon ti kras pran avèk sajès olye gen volonte pou ale a awogans nan bagay la e tou sa. M panse sa se fondamantal. Bon, e m kareman fè l tou, se sa m te sitou vle gade avèk nou jodi a. E nan koze Mèt Fa an patikilye, dabò, e sa k vrè, sa k fo. M di nou m pale avèk Gazzman, men kisa l ye, m pale avèk Pipo, Hervé Bastien tou, men kisa l vo. Epi m panse, m fè rapèl la, li enpòtan, men vrèman sipè enpòtan, ke diskou e se paske se yon feblès ki fè al de mizik deyò, pa gen bagay konsa menm. Okontrè se imilite e se fòs. Kapasite pou rekonèt ke tèl atis jodi a, e mwen m di, ok, wè nan sans sa, Brutus se yonn nan bay moun bay plis kredi nan sans sa. Brutus se mèt djaz ki pi fò nan fè casting pa egzanp. Ki konnen kilè pou l al dèyè ki moun k ap ba l ki rezilta. Rekritman Zenglen yo se jeneralman rekritman XXL yo ye wi. E lè m di XXL la, se pa non sèlman paske moun yo te gen non deja. Se an jeneral de bagay ke moun pa wè, de talan ke moun pa wè. Epi lè Brutus al dèyè l, li vin nan Zenglen, epi moun pral met de men nan tèt. Se te deja le ka pou Richie pa egzanp. Rekrite Richie, pran Gracia Delva, pran Nickenson Prud'homme, Ralph Menelas, Pozo, ainsi de suite. Apre ou pa pran Reginald Cangé, Frero, ou al pran Widler Octavius pa egzanp. Misye wè lwen, misye fen. E se yon talan li ye ki merite respekte olye moun ap krache sou li pou l ap di konsa ke a se lachte eksetera. Non. Kapasite pou idantifye semèn sa a kiyès ki gen yon son, kiyès ki gen yon apwòch ke w enterese avè l li, sa ka fè w byen anndan pwojè w, se yon talan li ye. Dotanplis se pa yon moun ki pa konn fè deja k al dèyè l la. E menm si l pa t konn fè deja, se lojik, tout moun pa oblije konn fè tout bagay. Tout moun pa oblije konn fè tout bagay. Donk li pa yon pwoblèm jodi a ke yon moun chwazi fè yon kolaborasyon avèk.